Bonjou tout moun, sa k ap di, sa k ap fèt? M konnen m pèdi yon ti pwa. Moun ki konnen m yo, fò yo wè sa paske m pa rantre vant mwen non. Chemiz sa pa t ka tache sou mwen. Kounye a m ka respire ladan l. So, m pèdi yon bèl ti pwa an pasan. M ap salye tout nouvo abòne yo non. M kwè m ka gen yon 10, 15 nouvo abòne la aktyèlman la nan kamera la. E tout nouvo abòne yo m ap salye nou. So, chanèl la te fè yon ti poze tanporèman pou yon mwa. Nou konnen m pa ka viv san nou, fò m te tounen pou m te vin jwenn nou. Paske san nou m pa ka viv, nou konn sa. Aprè Dala avèk timoun yo, nou konnen nou menm se nou ki se dezyèm fanmi an. So m ap salye tout moun nan videyo a, tout nouvo moun ki la yo, tout moun ki manke m yo, tout moun mwen manke yo. M konnen kòd la t on ti jan long, m ap salye nou tout. Kòman nou ye? Claudel ok kounya la. Claudel pa ok, but Claudel on ti jan ok kounya la. Paske anpil bagay, anpil bagay t ap pase pandan yon mwa sa. Pandan, e pa avan, e pa mwa sa la non. Avan mwa sa m te fèmen chanèl la, anpil bagay t ap pase so mwen te oblije pran yon ti poz. Jan nou te ka wè a, yon ti poz. So, nou gen anpil bagay nou pral pale jodi a, jan nou ka wè. So, premye sijè n ap antame, an nou pran sijè, an nou pran sijè, bon, m pa pral, pa gon rezon espesifikman, e pa yon sèl rezon kòmsi m te ka di nou, mwen t on ti jan kanpe chanèl la, se poutèt plizyè rezon, wè mwen di w la, poutèt e social media, e papa m, ki se yon sijè m pa tèlman pale de li, wè mwen di w la, sa se yon lòt sijè ankò, epi tou, e finansyèlman, gen de se bagay fòk mwen te reyalize yo, wè mwen di w la, paske e konsa m toujou ye, m toujou ap fè, premye 6 mwa nan ane a, m toujou ap ranse bagay sa yo, m ap chill. Depi mitan mwa a rive, m sere boulon m. Sa vle di la, lè m di sere boulon, sa vle di la, m met tèt mwen ansanm pou m fè plis kòb. So, n ap kòmanse videyo a konsa. So, premye sijè pou afè bagay social media, e pa presizeman sèlman Instagram, Facebook, wè mwen di w la, tout bagay sa yo ki gen atè kòmsi m te ka di w ba social media. So, mwen ka nan la kòmsi m te ka di w pran poz sou bagay sa yo paske social media, mwen menm, pou mwen menm, opinyon pa m, nan sans li fè w bliye moun ki nan vi w la. So, m te oblije chita avèk Dala pou m fè yon pale avèk Dala, pou m di Dala konsa ke kèt, m pa konprann kòman relasyon ap pati konsa menn, fòk nou pran poz nan social media. M di bagay social media sa menn, m pa fin twò feel li nan moman an menn. Fòk nou pran poz ladan l menn. Paske ou leve nan maten, m kouche dèyè do w, premye bagay ou pran se telefòn ou. Ou pa menm di konsa ke baby chéri, mwah, kòman nwit lan te ye, bagay sa yo. Telefòn kounye a la menn, e pa social media sèlman non, telefòn kounye a tounen, e kòmsi m te ka di yo, yo konn di konsa ke money is the root of evil, telefòn kounye a se the root of evil, e konsa m wè l mwen menm. Telefòn gate tout bagay kounye a menn. Moun nan pa gen tan pou ou menn, se chak jou menn nan TikTok, nan Instagram, nan Facebook, nan Snapchat, moun nan pa gen tan pou ou menn. Sa ki esansyèl nan relasyon an pou l fè a, li pa fè l. E pa sèlman poutèt bò kot Dala tou non, bò kote pa m tou mwen menm tou nan sans tou. Tankou mwen menm lè m al travay, m te gen dwa kòmsi m te ka di w menn spend time avè l nan telefòn nan, li pa al dòmi bonè. But m rete nan telefòn. M ap, m pa anyen m ap regle, tan m ap pèdi. Gon bagay pou nou konnen nan lavi sa. Nan lavi sa, on sèl bagay, si w pèdi l, ki vo plis ke sa w panse a. Ou menm ou gen dwa panse lajan se tout bagay, lajan pa tout bagay. Ou wè tan w, chak tan w pèdi, ou pa janm ka pran tan sa back. Èske w konprann sa m vle di nou an? Chak tan w pèdi, ou p ap janm ka retounen pran tan sa ankò. So tout tan w gaspiye nan telefòn, w ap fè makak bagay sa yo, sa e tan pèdi yo ye nan vi w. Ou p ap janm ka pran tan sa yo. So se konsa m vin kalkile bagay yo, so m te reyalize mwen menm ansanm avèk Dala, so te gen ti pwoblèm mwen menm tou la, cheri an nou pran break nan social media, nou fèmen bagay Instagram sa paske e te plis sou Instagram li aktiv mwen menm tou la e li te gen plis moun k ap swiv li. So, li pran poz sou li, m pran poz sou li, nou fèmen Instagram nou. M delete Instagram mwen, li delete Instagram li. So, sa se dosye Instagram nan, nou pase sou sa. Bagay social media. Bon, pou dosye bagay papa m nan menm, sa se yon dosye ki vrèman, kòman m te ka di sa? Se yon dosye ki vrèman touchan, m pa renmen pale de li, paske m pa renmen pale vi pèsonèl mwen, afè bagay mwen menm ansanm avèk papa m, ansanm avèk manman m. E sa fè m pa janm pale bagay konsa sou chanèl la. But, yonn nan rezon tou ki fè kòmsi like mwen menm kòmsi m te ka di w men, m te bezwen yon break kòmsi like from social media, e se akoz de papa m. Aktyèlman la papa m lopital, ou konprann m di w la, li pa konn kilè l ap sòti lopital. Li gen, m ka di anviwon 3 mwa oubyen 4 mwa lopital. Depi, bon m ka di depi nan mitan afè bagay pandemic, bagay viris la. So misye lopital, daprè sa m tande, dlo nan poumon l, li pa menm ka manje kòmsi manje solid, se nan bagay, m pa konn si w se yon nurse oubyen si w ap travay nan lopital ou ka konn sa m ap di a, se nan bagay tib, yo met manje pou li epi yo ba l manje a kòmsi m te ka di w anndan, se yon tou yo fè nan vant li oubyen m pa konnen si se nan gòj li, jan l manje manje a, li pa manje manje nòmal bagay sa yo. Anpil bagay. So, misye te fè yon stroke, li fè konbyen jou an koma, an m di w la, but, nan yon sans, nou ka mete l konsa, pa di kòmsi m te ka di w, mwen ensanse, m pa sansib pou misye non, but nan yon sans kounye a la, l ap goumen avèk lavi a. Ou konprann m di w la? So, mwen te oblije pran yon ti tan pou m te reflechi avèk dosye sa, ou konprann m di w la, pou m konnen like, kisa pou m fè nan bagay sitiyasyon sa. So, lè m vin te konn nouvèl la, m te vin konn nouvèl la depi yon mwa annapre, misye te gentan lopital la, bagay sa yo. Kounye a, m chèche konn kote nan ki lopital misye ye. But à vrai dire, bon, m pa byen bay plis detay bagay sa yo. M chèche konn nan ki lopital misye ye, m te chèche al wè l, yo pa vle kite moun wè yo akoz de lwa bagay Florida, yo di konsa ke yo pa aksepte vizitè al wè moun nan lopital kounya la, se jis lè gouvènman an pase lwa, se lè sa w ap ka al wè moun ou genyen nan lopital. So, se chak jou, se nan telefòn pou m rele, e kòman misye ye la, o vitals misye ok, e blood pressure misye ok, sik misye ok, y ap kontwole tout bagay sa yo. So, se konsa l ye la pou misye kounya la. But, s on sèl bagay, nan sijè bagay papa sa, à vrai dire, ban m di nou, m pa t leve a ni papa ni manman. So, lanmou matènèl, lanmou patènèl la, se pa yon bagay m tèlman genyen lakay mwen. But, bò kote pitit pa m yo, mwen make sure, kòmsi like pou sa pa rive, pou pitit mwen pa gen pwoblèm, kòmsi like lanmou papa. Paske m toujou la pou pitit mwen, e m toujou bay pitit mwen love. E sa fè m toujou ap travay di pou sa. So, nan yon sans, nan yon sans, sa pa tèlman kòmsi m te ka di w afekte mwen, e 100%, li afekte m wi nan yon pousantaj wi, but li pa afekte m like 100%. Ou konprann m di w la, e pa kòmsi m ap pran pòz e tough mwen non, e pa tough, m tough. At the end of the day, yes, se papa m li ye, m ap toujou kòmsi m te ka di w men, gon ti san pou li, ou konprann m di w la, but, jan bagay la ye a la men, m kite tout bagay nan men Bondye, Bondye k ap fè travay li. Si Bondye vle pou misye get better, misye ap get better. Si Bondye vle tou, ou konprann m di w la, whatever sa Bondye deside a, I'm okay with, mwen ok avèk desizyon Bondye a. Ok. So, m pa kwè, m pa konnen si m gen anpil, m pa gen anpil bagay pou m pale de afè bagay papa ankò, so, m pase an aksan egi sou sa. Bon, pou lòt bagay ankò, nou ka pale, kisa m te ka pale ankò, ki sijè m te di m t ap pale sou afè bagay social media, papa m, kisa ankò? Epi tou, kounya la, mwen menm ansanm avèk Dala, e nou gon lòt, kòman m te ka di sa? Pèspeksyon, m pa konnen, on lòt pwen de vi nou genyen de relasyon nou kounya. Ou konprann m di w la, n ap travay sou kominikasyon nou, ou konprann m di w la, pou nou get better, paske dèfwa kominikasyon nan yon relasyon, se yon pwoblèm li ye. Si w pa konn kòman pou kominike ansanm avèk yon moun nan yon relasyon ansanm avè l, li ka kreye yon gwo pwoblèm. Ou konprann sa m vle di nou an? So, m ap travay sou sa, and then, n ap avanse. Paske pa gen okenn lòt bagay ankò non, paske fanm nan se la li ye, pa gen okenn kote l prale. Ou mèt fè sa w vle, ou mèt di sa w vle, like, m pa kyè, e fanm mwen li ye. E fanm mwen li ye, m claim li tout kote m pase, m ap toujou claim li. M di sa nan videyo a, m ap redi sa nan videyo a ankò. Si w on moun ou gon pwoblèm ansanm avèk sa, ou konn kisa pou fè. Mwen mwen di w la, e vin pran l nan men m. Simple. Ok? So, an pasan, m ap salye tout nouvo abòne yo. E, nou pral jwenn, nou pral jwenn videyo. Mwen mwen di w la, nou pral jwenn videyo. Paske m ap travay pou nou. M gon bèl prank. M prepare pou nou. M ap pale fò. Bèl prank. M prepare pou nou. M ap lage l pou nou. Nou mèt poze. N ap renmen l. N ap renmen l. Depi m di w n ap renmen l, n ap renmen l. E mwen k di nou sa, wi. Mwen k di nou sa, n ap renmen l. Ok? So, videyo a, m ap fèmen l la, ou wè m di w la. E a la pwochèn, m p ap di nou si se, bon, kounya la, m pa nan afè di nou, yes, m gen lòt travay m ap fè kounya, but m pa ka di nou ki schedule travay mwen, paske schedule travay mwen, m pa ka bay li kounya. So, Nenpòt lè, depi nou wè nou pa tande m, nou mèt konnen se frape m ap frape. Men depi w wè m lage ba nou, ban m love la back, paske m pral ba nou love. M pral ba nou love, ok? Se fanmi m nou ye, nou moun sou YouTube yo, m pa ka lage nou. M pa ka lage nou. Epi tou, nou konnen tou, YouTube la, m fè l pou nou, se pou plezi m fè l. Nou konn sa deja. Paske, mwen menm nan moman sa la, m pa ta sipoze sou YouTube, tèlman m bizi. M pa ta sipoze gen tan pou m chita la pou m ap pale avè nou la. But m renmen nou, m ba nou tan m. So, lè m met ti videyo yo, gade l, pataje l avèk zanmi nou, nou renmen di w la, e sa sèlman nou pou nou fè. M pa gen okenn lòt anyen ankò. Ok? Epi tou, m gon ti sipriz pou nou wi. M gon ti sipriz pou nou an mwa dout la. An mwa dout la m ap pote yon ti sipriz pou nou. Tout fanatik ki fò, ki toujou kenbe la ansanm avè m yo, m toujou wè kòment nou yo. M toujou wè kòment nou yo. Avan gon moun, gon abòne ki rele Garlin. Li mete, oh m sonje video yo anpil bagay sa yo, fò retounen bagay sa yo. M t apresye mesaj sa anpil e kòment sa ou te mete anba video a. So se yonn nan bagay ki ban m fòs, ban m kouraj. Lè m wè bèl ti kòmantè sa yo anba video m, menm si m ta vle bay vag wi. M la m di kyèt mesye m pa ka lage nou konsa fòm tounen pou m vin pale ansanm avè nou fòm tounen pou m vin ba nou bagay ok so pwochen video m nan son prank lap ye m deja di nou sa makomè a pa konn sa m pare pou li rest in peace tande makomè rest in peace sa m pare pou ou a ou pa konnen map vin sou do pye w m pral bay moun yo sa yo bezwen tande so map fèmen video a la a la pwochèn m renmen nou tout epi tou tann bon bagay ok bye.